Stardens Production li ye. Tande m, kenpòt erè fèt, li gen anpil bagay pou ou. Men mwen menm, kisa m ye? Mwen menm, m pa prezante anpil bagay pou ou. Mwen menm k ap ba w sèvis. Madam. Ou wè sa? Sa se youn nan zam ki lakay mwen. M ap kite l ban mwen. Pa gen pwoblèm. Twòp. Twòp. Twòp pou tè. Sa se djòb ou. Madam. Sa w panse? Adoki, avanse. Sa w panse si w ta kite gwo zam sa nan men nou? Kòmandan Steve. Oswen. Ou konnen zam sa, se zam ki te sou teritwa deja. W ap remèt li epi m a jere yon lòt zam. Kòm lòt materyèl? Kenbe sa epi ou mèt remèt li. Twòp pou tè. Kite limouzin nan. Sa mèt li e pa pou mwen chèf. Vin resevwa minisyon nan men madam nan. Sitwayen, jere sa menm. M panse se mwen moto a te ye. Resevwa minisyon. Nou konnen zam sa gen anpil dyab ladan l. W pa bezwen pè. Li lou. Si gen pou dyab e nou k dyab. Li lou wi. Dyab ou pase kòd. Adoken. Madam, dezole. Kòm ou pa t konn non an, misye pa rele ti bout chèf. Misye se Adoken. Mwen sonje lè l te prezante m nan, li te di m se ti bout chèf. Vwala, li te di w ti bout chèf. Men gen rezon ki fè non an chanje. On lè m tonton, on lè m palmis. Vwala. Ti bout chèf la e nou vòlè. Desann zam ou an menn. Twòp pou tè. Sitwayen, sa pa zam ki nan men l non men. Se pou misyon l ye. Mete l yon kote. Ti bout chèf. E ki zòt la bay sou moun sa menm? Mwen menm ansanm avèk asosye, mwen ba nou teritwa lan pou nou jere l, pou nou fè sa nou vle sou li. Dayè, JD k t ap bay pwoblèm sou li, nou gentan retire sa. Sa vle di, wè la, piga m tande plenyen pou m tann anpil pale anpil. Epi, n ap jwenn minisyon, n ap jwenn lajan. M fonksyone a randevou. Menm si w ap vin la, fò w di m wi. Fò w di m. Si w ap mennen bagay ki sal sou li, m ap ateri lè m vle wi, teritwa e teritwa pa m li ye wi. Nou pa gen pou n fè sa. Nou pral moutre w sa k rele chèf bandi. Men m ta swete sa. E, la madam, pa bliye randevou nou non. Rele m pou m ka al vire papye tè a. Dizè retou dizè, ok? Pa gen pwoblèm. M espere tout bagay ok. Madam. Dakò. Kòman w rele ankò? Latè pa gen chòk, tout di l wi. Enben ban m di w yon bagay. Sitwayen. Ou wè sou teritwa pa m nan, latè ka gen chòk. Atansyon. Pou m di w yon bagay, jiskaprezan m pa gen pwoblèm nou di Adoken avèk de bès trèt nou yo a vre. Se de trèt. Men gon lòt grenn moun nou inyore, li menm ka vin yon pi gwo danje pou nou. Kot twòp pou tè? Tout nèg nan baz yo nan prizon. E twòp pou tè voye l nan misyon ansanm avè nou. M pa wè twòp pou tè nan misyon an. Tout nèg nan baz yo nan prizon. Poukisa twòp pou tè pa la? Grimas. Gen bagay m ka pa pran angajman m pou m di nou jodi an. Ban m di w, gen bagay ou te ka pa t pran angajman pou di lè w te deyò a. Wè la, pa gen anyen ki pral fèt nan kache la ankò. Nou sipoze konn tout bagay pou n konn sa n ap fè. Kote n ye a la, dyalòg pou n fè la se kòman nou pral soti deyò a. Pa gen moun ki pral vin fè anyen pou nou la. Dayè kontak ou te gen ki te ka mete w deyò a e li k mete w la. M pa pral vin tande yo kòmsi okenn pale anpil la. E misye li menm 500, k ap pran pòz fache, pran pòz fè kòlè a, pa bliye, lè m te konn kanpe anfas twòp pou tè, m di misye trèt li ye, ou te konn pran pou li. Zobòy, chèf, ou wè piti sa a voye m fò kase tèt li an? M pa fò kase l pou plizyè rezon, pou yon sèl rezon, ki se kisa? Nwèl. Alepòk, m te konn ap pase dil anpil nan forè a avèk yon nèg ki te rele Elbe. Menm Nwèl sa te anba zòd Elbe. Misye fin pase dil lan, m bon sou misye, misye tonbe nan chache m. Chache misye ap chache m, sa k pral pi tiye m nan istwa lan, se paske yo jwenn avè m, nou fè gè. Sa pa ko di anyen. Dezyèm fwa ankò, nèg yo ban m yon bal nan pye. Wè m pa touye misye pou yon sèl rezon. Se paske m bezwen gen kontwòl Nwèl pi byen. M fò kase tèt li, m voye l tounen lakay li, nou pran zam li, se yon fason pou yo ka vin nan bouda nou. Gade, bòs mwen, wè piti m kase tèt li a? Konn misye trè byen. Wè mouchwa a? M gentan pran l m fè sa m gen m fè avè l deja. Wè nenpòt lè m kwaze misye ankò, tou fiziye l. Ou konn misye trè byen. Fen e byen. Sa k pase? Pale avè m non. Kwaze a misye plizyè kote deja wi. Pa bezwen enkyete w non bòs mwen. E, ou wè mwen menm? M pa sèvi avèk trèt. Wè sou trèt, w ap pase. Oke? Bòs mwen, konnen m ka ba w manti? Men ou di m ou konn misye, misye se yon gangster menm jan avè nou. Bòs mwen, tou dènyèman papa, pandan m sou lè lye, m ap sikile. Yo, m al kwaze a misye. Ou konn epòk m te konn fonksyone a Nwèl. Yo, ban m di w yon bagay. E si wè The Best Adoken nèg sa yo te ka ban m bal, se akoz se pwòp pote, paske li t al pote m ba nèg yo. Talè. Demas. Pou sa fon koze, m ap pale ak misye. Ou di, e twòp poutè ka koz ou pran bal. Kot lòt grenn nèg ki te avè w la? Kot nou konbyen te nan misyon? Yo voye nou 4 nan misyon. Nou 2 retounen. Twòp poutè a lòt sòlda kote? Twòp poutè tounen, tande m! Twòp poutè tounen, e twòp poutè ki vin di an premye, nou pran bal. E, Lilmas. Lè l te tounen nan baz la, mwen menm a Tòti tounen nan baz la, yo arete nou. Poukisa yo pa arete l? Sa pa pou ou. Sa e dosye pa bòs la li ye. Dosye pa bòs. Wè la, tout dosye sipoze klè la. Fè ti silans. Ban n pale. Bòs la. Misye pa t nan misyon. Kòman l fè konnen nou 4? Misye pa t la menm. Jan w fè konnen? Kòman l fè konnen? M pa t la menm. Lè yo t ap voye nou nan misyon an, kote m te ye? E mwen avèk bòs la, avèk dezyèm chèf la ki te la wi. Ou te, e ou te kanpe anfas, anfas Debès la? Apiye l la. Chèf, poukisa ou pa libere m ou fini? Poukisa tout mizè sa yo? Ou gen fanmi tou wi menn. Libere w kibò? Gade, olye m libere w, m ap fizye w pito. Kòman w fizye a? Ou pa konn kòman yo fizye moun? Ou pa gen fanmi? M ap fè w konn moun. W ap di m, w ap di m libere w kibò? Ki jan m ap libere w la? Gade vye frè w la. Si misye pa ka pran telefòn nan pou l vin dèyè w, ou deja mouri baz. Noël, jodi a sa fè konbyen jou misye gen lanmò la? Madam, sa w panse si nou ta kite yon radyo kominikasyon nan men nou? Bon, koute. E vre wi, e vre. Kòmandan Steve, ou mèt remèt premye chèf la radyo an, m ap jere lòt. Bòs. Ey bòs mwen. Konnen yo ta renmen mwen chwat nan zam nan wi. Bòs la, bon m di w bagay. Ou se yon bèl sòlda, e pa vre? Ou konnen m tou antank yon bèl sòlda. Ou wè lè n soti la, pou n met pye n atè la, nou tout grenn nèg sa yo la enpòtan. W ap bezwen nou tout. E pou nou kanpe ansanm avè w, fòk ou di nou poukisa gè sa menm? Poukisa Adoken avèk Debès trèt ou? E kijan fè w voye m nan misyon kont yon nèg ki trèt ou epi m wè pwòp madanm ou kanpe ansanm a nèg yo? Poukisa madanm ou pa ansanm avè w? Poukisa nèg ki trèt ou a se pou li l ap pot zam? Bòs la pale avè m. Wè sa, wè sa Lilmas di a? Sa vle di anpil bagay. Lilmas di l wè madanm ou avèk nèg yo. E w sot di m la nèg yo trèt ou. E mwen menm? Ou wè pa nou la? Fèmen bouch ou kite nèg la pale. M vle eksplikasyon la jodi a. Shit! Tande m. M ap di nou sa. Paske jodi a la, m vin aprann fè diferans de kèlke sòlda ki te trè sansiblite pou mwen. Pa gen pwoblèm. Twòp. Al bay mouchwa. Kòmandan Jaki, konbyen fwa m di w sispann bay lari a do? Non, madanm, ou konnen m pa ka kite w pou kò w. M pa ka gen anyen la ankò. Jere, jere, jere sa. Bòs mwen. Jere sa, ou tande? Derespektan. Sa w di m la Zobòy? Yo, pale avè m menn! Ou t ap fonksyone avèk Noël menn? Ou konn sa k fè m kite misye? Tou dènyeman, m sou lèlye, misye voye yon grenn nèg vin fouye m. Nèg la pran tout chèn mwen. Epi chak tan m ap vire nan forè a, nèg yo ap plede ban m kou. Ou wè sa k fè m tou deside. Ou wè ni Nwèl, ou wè ni piti a, ou wè nenpòt kote m kwaze yo, m gentan konnen misye al pòz abitrè l wi, li al panse menm Zobòy la. Tou fizye misye! Ban m di w yon grenn pawòl. Sa vle di la, ou se youn nan nèg ki te anfas mwen? Bòs mwen, m pa t janm anfas ou, e m pa t janm gen anfas. M swete sa. Epi tou e nèg sa yo k vin mete m anfas tou. Paske m te toujou pran pran lekòl mwen an byen. Yo, an pasan menn, ou wè Lady sa k vin ba nou misyon M13 nan menn? Ye, ye, m sonje manzè. Fò m al kot M13. Pou m konn bagay la fil an egwi, pou m konn sa m ap fè. Oke? Si se pou n elimine manzè, pou n elimine l. Se la ou t ap fè rimè a manzè. M t ap gentan fizye l deja, e mwen menm. M13 se patnè m, li se frè m. Nou pa sòti nan menm vant, men m pa ba w manti. San rimè. Wè grenn verite sa, m te vle si m t ap tonbe nan forè an, ke m te tonbe avè l nan kè m. Paske mwen k konn nan ki dimansyon ke m t ap al vanje kont sa. Delmas, kòm ou poze m kesyon an, m ap di nou. Wè Makensia, nou wè dèyè do Bebès lan? Se relasyon ke l gen ansanm avè l. Oh! Bòs la. Relasyon w di ye. Mesye fè yon ti silans. Ban m di bòs la yon bagay. Ou serye bòs la? Bòs la tande m, ban m yon lamen. Wè, ban m di w. M leve a granmoun. Se pa paske djaz la bon, mizik la bon, pou kite kòd tanbou a siye do w. Yon nèg konsa trèt ou, l pran madanm ou, ou pa tou fizye l? Tòti, m pa t nan forè a pou m te fè krim. Paske fò m soti la, fò Elbe soti ak tout nèg yo e pou m al konnen ki dwa Martine gen pou l fin ban m zam, aprè sa pou l kondane m avi a. Martine poko konn kiyès ki mwen menm non. Martine wè Elbe, l pran Elbe, l fè sa l vle, tire sou Elbe, Elbe, Elbe menm menm menm, m pa konprann Elbe menm. Martine t ap rale zam sou mwen, m t ap eseye wè si l te ka menm tire sou mwen, m wè si m t ap pran. Elbe a tankou yon poul. Sòlda l pa pran nan bal, li menm l ap pran nan bal. Si Hum. Sa m jere la e komisè a e pou m mete yon aksan sou misye. E m wè misye. Jan map gade a la, lè map mache kounya m konn kòman m mache devan misye paske misye gade m twòp, si l pa gen pou l ban m li gen pou l di m, paske m pap ret la mwen menm fò m soti. M soti, fò m kite la. James, ou wè sa w di a, li pa enterese m. Se afè misyon m ap jere la. Sonje m di w ti bèk poul ou a, retire l nan misyon m. Oh shit! Yo, ban m di w. Se sa fè m wè w ap fè fanndan w sou konn fanndan prèl la. Yo! Pa dan fann prèl ou di m la? Yo, fanndan prèl my nigga. Konprann sa w ap di. Konprann sa w ap di. Konprann. James, se mwen menm ki an tèt ou la. Flanke w ajenou. Oh. Kwè, kote k gen granmoun, timoun pa met dife. Madoken. Wi chèf, ou plen ma zam wi gran chèf. Wi 4, 4 zam wi m gen nan menm la. Son timoun wi m ye. E gwo zo m gwo zo wi. Ap banm pot tout fè lou sa yo. E pa konsa ou pot zam. Remèt mwen zam nan. Kouche, kouche! Kouche! Silans! Ou wè moto sa? Kèlkeswa kote m prale, kèlkeswa kote Adoken prale, se ou menm ki chofè nou. Pa gen danje, chèf mwen. Ok? Yes. A vos ordres! Gen kèlke bagay pou nou jere bò isi a. Gen kèlke aranjman pou nou fè. Mwen menm ansanm avè Adoken ap gentan fon chita pale pou nou konn kisa n ap fè. Nou ap fon chita pale. Nou 3. Ou tande sa m di w la pa gen pwoblèm. Nou 3. Adoken, sa k pase? Depi talè a m on bagay nan men w ou lè w ap gade l. Ou pa konn anyen ladan l? Ou ta twò fonksyone avèk sa nan men w nan? Ou te gen pi gwo mak nan sa yo lè w te dèyè do depite a. Lè iPhone 15 lan sòti, gon fonksyonalite. Lè 16 la sòti, gon fonksyonalite. Fò m gade l pa sousi. Ou pa dakò avè m? Pa gen pwoblèm. Chèf la, fò n pa ta dòmi nan forè aswè a wi. Ban m di w yon pawòl. M pral dèyè kèk sòlda. Si gen wa, fòk gen esklav. Si gen bòs, fòk gen ti sòlda. Fòk gen sòlda. Etèn moto a chèf. Sa k nan vant ou la menn? Jile pa bal mwen chèf. Avanse m di w pawòl. Wè mak ba, wè mak katouch yo. Ou wè de bès ou te konnen an? M vann zouti yo, m pa bliye metye yo. Sa w di? Flanke w ajenou, James. E, si w pa flanke w ajenou, m ap tou fizye w. James. Banm zam nan, James. Yo, desann fucking shit zam ou an sou mwen, man. Fout ajenou, James. Ou pa gen pouvwa sa, baz. James, flanke w ajenou, baz. Yo. Mwen sin bale. James, flanke w ajenou! Yo. Met ajenou devan. Se sa ki glwa ou, pa vre? Fò w respekte pi gran. Respè a se met ajenou. Fò w respekte moun ki sou tèt ou. Wala misye twòp wi. Met ajenou devan. Yo, ou wè James, pa janm bliye lè yon moun fè frekan avè w. Kontwole dyòl ou baz. James, ou pa konn kiyès sa k. Ou pa gen dwa a lapawòl la. Chèf mete w ajenou, ou ajenou. M ajenou deja granmoun. W ap kale m, ou mèt kale m. Ka ou. Banm di w pawòl. Ou pral yon ti jan met madanm ou atè papa. Bann ti pa fèt ak santiman yo. E m pap ka wè l nan baz la la a tou. Li gade m mal sèlman m ap fout l yon bal. Baz li pral lou. Ou konnen, ou wè depi fanm ou la, li pa pral ban m gad dezyèm chèf la. E mwen m konnen mwen menm, dwèt mwen la, li mechan anpil. Ban m di w. Ou wè yon kòlèg mwen, yon nèg ki. Tande, tande byen ba frè. Twòp, twòp, men. Non, asosi, sa w bri timoun tande. Nou pa la pou n fè timoun abi. W ap fè abi, w ap fè abi. Si nou la, fòk. Bon, si m gen kòb la menm, m pral ba yo achte pirili. Ok, pa gen pwoblèm. Fòk nou fè sa polis pa ka fè a. Ban m di w. Ou wè yon frè m, yon zanmi m, yon patnè m, madanm mwen pa ka antre nan bagay antre mwen menm ansanm avèk zanmi m nan. Ok? Dezyèm chèf ou a pa gen pèsonn k ap ka vin desann li bò isi a la. E madanm mwen pa gen dwa sa. Banm di w. Tou pale sòlda yo k ap vini yo, kòm se yo ki premye chèf. Yo gade m mal sèlman, e m di yo deplase, yo pa deplase, m ap fout yo yon bal. E di jan Elbe t ap fonksyone a, m pa fonksyone konsa menm. Menm mwen menm, m pa gen dwa bò isi a pou m di w pa dezyèm chèf. Si m gen pou m di w pa dezyèm chèf, fòk madam nan ban m lòd pou m retire w Si w di m fè yon bagay m pa fè l, ou sipoze fizye m ou pi wo. E mwen menm tou, si m di twòp pou tè fè yon bagay li pa fè l, m ap fizye l. Ah m fiyem wi frèm. Depi m fon kaka yo mèt tiyem tonnè boulem. Dèka madam nan renmen wi kò la pa gen tiyem. Ki madam ki renmen w nan? Twòp pou tè. Bay dyòl ou manje ok. Ou pa wè li? Sa son jès damou wi depi fanm nan ti bab ou lap manje son jès damou ou pat konn sa non. Men twòp pou tè. Met granmoun sou ou fanm nan pral fanm nou la. Pral chanje m. Ou mèt kòmanse prepare w pou misyon. Sa nan chemiz m pral mete m al sou tonnè boulem. Met zam nan nan kou w, pran moto a, chaje kote w mete l. Chèf, nou pa ta sipoze dòmi nan forè a aswè a. W ap bezwen konn kote n ap dòmi. Adoken. Ann vire. Ann fè konsa. Rale m bak, rale m bak. Bak! Silans! Oh! Vòlè sou mwen vre. Gran jounen sa. Silans! M ap fiziye w menn! Oh Jezi! Met cho atè! Se gran jounen. Silans! Fèmen djòl ou! Eh. Ah mesye, m pa fè n anyen mesye n ap maltrete. Silans! Pale avè m. Sa w ap fè la? Se yon frè m genyen m ap chache li frè. Sa w ap fè nan forè a zanmi? Yon frè m genyen m ap chache. Kòman misye rele? Kòman frè sa rele? E polis li ye. Polis? Nou pa annafè avèk polis, w ap chache polis. Zobòy, ban mwen. Non. Chèf mwen, poukisa w ap tire? Fèmen djòl ou! Zobòy, ban m sa. Nou pa annafè avèk polis isi a. Chèf! Gade m. Fèmen djòl ou! Kiyès konnen la? M pa konn okenn moun non. Kiyès konnen forè a menn? M pa konn okenn moun non chèf mwen oh! Oh! Ou pa pale? Sèvi ak misye pou mwen Zobòy. James! Nou fò met ajenou pou respekte bòs ki sou tèt. Yo, gen la menm. Hey. Bòs la fè ti fanm mwen, fè ti fanm mwen. Sa k pase w? Fè ti fanm mwen, bòs la. Yo, sa k pase misye la? Shit! Yo, James, leve. Leve monchè. L ap fè mal wi bòs la. Si gen lopital, mennen m lopital. Ouvè dan w pale avè m. Yo men, ou pa, yo kontwole devan baz. E misye anfa menm. Yo met kontwole devan menm. Nèg la di w li pran bal men nou pa kontwole devan menm. Bon m di w, bon m di w. Bon gason! Wi. Esplike m sa k pase w. Bon m di w bòs la, kounye a pandan nou nan misyon an epi n ap chache sizo, ou te pran n dèyè sizo. Epi gon ti tonton k kwaze avè nou pandan n nan forè a bagay sa yo, epi l tire sou nou. Li tire sou nou, mwen m ale pou m kouri sou li kòmsi pou m ba l zoklo. Nèg la piti. Kounye a, misye bon m bal menn. Misye bon m bal epi epi Sondji kouri m ban sa misye fè menn. Oh! Meni. Gade. Meni. Ki ti tonton sa k ba bal la? Meni. Konn ti tonton an non, m pa konn se kòmsi advèsè nou li ye bagay menn. Sondji, sa vle di ou di m Sondji kouri kite w? Misye kouri kite m atè a menn. M konn ti tenten an mouri menn. Yo. Oh shit man! Yo, James! Men, men, men. Yo, èske kounye a w ap ban m rezon, my nigga? Gade, gade, samdi, si m voye nou 2 nan misyon. E pa nou 2, ou te voye yo 3 nan misyon. Yo 3, wè, yo 3. Kote, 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 kot Pidi? Pidi, wè, m bliye dosye Pidi a. Pidi kite nou, l ale kite nou, o, l ap fon kote, li pral, li pral fè e pwodui kwaze, l pral dèyè sizo. Kounya l kite nou 2 a pou kont nou. Man se konplo misye tou men m pat fè misye konfyans non. Kyèt! Lè prezidan, lè prezidan ap vini gon jan pou mete w, konprann? Isi, isi sèl a moute di nouvèl gouvènman, konprann? Gouvènman pa nan kaka, grenn nan bouda swit pa janbe lari. Yeah. Yeah. M ap moutre Elbe mwen t konn bay koudeta. Koudeta de twòp pou tè, tonnè boule m. Aba Elbe! Viv ti bout chèf! Viv Debès! Viv twòp pou tè! Prezidan pral vin la. Lè misye, lè prezidan vin la m ap annik di l konsa, Ey, n ap pran 4 moun pou netwaye baz la, byen netwaye, byen klin. Ou konprann? Byen netwaye la. Ou konprann? N ap peye yo. Ou konprann? Epi n pral pran yon kòmand manje la. Depi m baye sèlman pou manje a gentan rive sou mwen. Ou konprann? Sa m ap fè la? Netwaye m ap netwaye la. Like that. And for it sure back. Like. One shot dice, back. And la isi lo the bar, the back. Ayisyen gouvènman 3 nasyon ki fè l, ameriken, fransè, ayisyen, ou konprann? Rèd, rèd, rèd mèt la. Shit. chèf k ap antre. Twòp pou tè, latè pa gen chòk. Rèd, rèd, rèd! Nouvo gouvènman. Rat pa kaka. Sourit pa janbe lari. Menm, l ap pran bal nan mouda l. Kot lòt sòlda yo? Chè, chèf, m pa konn sa k pase, m pa konn ki reta k genyen m wè yo poko rive la. Men mwen k gentan rive la, m voye ti fatra sa yo la e m te gentan pale a moun yo pou yo netwaye la. Konprann? Gouvènman sa a, ou wè si m ap kriye youn ap ri, m ap fizye l. Menm ou menm tou. E pa fizye sèlman, n ap moulen l. Depi m tris, chèf la tris, fò tout moun tris. Nòmalman. Wi. Wi. Right? I'm sure bar is. Silans! Kouche! Anmwey! Woy! Sa m mouri jodi a! Woy! Jodi a m mouri vre! Woy! Anmwey! Silans! W ap bat mwen w ap di m silans ankò! Anmwey! Woy! Atan! Leve! Yo, gade m. Ou konn jès sa? Non, non, leta. Wè isi a? Isi a, li rele pye sòl. Depi la frèt, n ap mete l cho. Mesye, si depi l cho, n ap mete l frèt. Kowosòl. La kowosòl, pye sòl. Ah, m panse kowosòl. Silans! Ki se misye nou? Ann fè ti mò sa toujou. Kouche, kouche pou n touye w. Kouche, kouche! Kouche pou n touye w. Oh, sa fè m fè flay? Sa fè m fè flay, chèf! Pa bezwen tiye m non, bòs mwen. Frè m m ap chache, mwen inosan. Kiyès, kiyès wè la rele? Bòs mwen. Misye di l inosan wi. Sa k pase? Gen inosan nan forè a, chèf. Bon, bon pale kiyès mezi an men. Wè forè sa? Wi. Wè forè sa? Forè sa pa gen inosan. Forè sa pa gen inosan. Ok? Inosan m ye, bòs mwen. Oh! James! James! Bagay yo anpil nan menm la. Bagay yo anpil. Yo! Epi tou silens papa. Yo voye w nan misyon al pran bal. Djabanday tounen! Djabanday tounen. Djabanday tounen! Ou pral gen bagay nan men w. E ou pral met bagay nan men m tou. Chèf lage m non. Ou fè gè! Chèf lage m non chèf. Vwala. Wi ou de moun. Gade! Blòd! Depi lè m pa t wè w la patnè m. Bon, kòmsi bon, sa m t ap di a m kite l. Depi lè m pa t wè w la m pa ka manje, m pa ka bwè. Paske ou menm se ou menm ki an tèt baz mwen. Bon non fanm li ye. Chèf lage m non. Sa. Bon, kisa w pote de nouvo menm? Kòman kòman ponyèt la ye? Li nòmal kounya la? Fè sa ap kite m mouri. Yo, leve atè a. Wap mouri nan raje a. Mwen pa sa. Mwen pa okipe w de ka m nan menm. Bon m ti bon m ti men bon. Bon afè m gen la wi. Bon ti leve m bon sa. On toutè. Woy! On toutè. Wi, ti toutè. What die everybody? Voilà, à partir d'aujourd'hui même, français, anglais pou n pale. Let die, me very that. Yeah. Poppin', poppin', sweat. Yeah. I'm a crazy. Chèf leta, vin isi. Epi sòlda yo ta sipoze gentan vin la. Sòlda yo ta sipoze gentan vin la. Inogirasyon pa ka fèt ak nou 3 sèlman. Donk koute, ou pa jounalis. Kite chèf la pran van. Byen. E, Ton Poutè. Blòk. Yo, m konnen w s on gran jwè baz. M gen respè pou ou bro. Yo, ban m di w yon grenn bagay. Wè piti sa? Gen de ka ou pa konnen. Gen pètèt ou antre ou wè l. Yo, s on nèg menn pa tolere yo bay nèg sa kou bro. Paske nou wè l gen anpil pwoblèm avè m. Paske e kidnape l kidnape l menn. Sa pa t lan plan nou bro. Ou nan kidnape! Epi li wè vizaj nou konsa? Yo my G, m pa konn anyen bro. Oh! Misye gen. Yo! Retire bagay sa yo nan kou misye mwen. Yo! Retire bagay sa yo nan kou misye mwen. Men, men bon jwè, James, ou te la, ou pa t ka ede m jere bagay sa. Kiyès misye ye? Misye? Pale m de misye byen. Misye se frè Adoken avèk Debès wi. Oh! My God! Jan w tande a Blòd. E mande fò kòb nou yo! Mande Bondye kache nan bouch mwen, pwatrin m! M pèdi pitit mwen! M pèdi lavi m! Met misye ajenou. Ban m chenn yo, big man. Yo! Mete ajenou menn! Oh! Ban m di w yon bagay. Rele Adoken an menm. Paske kòb nou an fò n rekipere l. Si sa n fè, si sa n pral fè la, misye pa dwe viv non. Viv? Nan ki peyi? Blòk. Blòk. Se vre m ka konprann ou my nigga. Men bro, wè misye, nou pa ka touye l bro. E depi avan yè y ap sone telefòn nèg yo, yo pa janm pran l. Sa vle di misye pa enpòtan pou nèg yo bro. Yo, wè misye, misye son san fanmi l ye. Yo, my G. Ant misye, ant misye, e, kiyès ou vle? Yo, m pa, ban m di w bro. Wo, yon kesyon. Kè m jis fè m mal pou misye. Paske misye pa gen fanmi bro. Avanse! Avanse! Silans! Wè sa gen mèt. Avanse! Woy! Avanse! Li fini non. Bèl papi. Talè w pral konn bèl manmi. Anpil ou, anpil ou la. Anpil ou la. Ale. Ale, ale. Anpil ou. Anpil ou! Avanse! Oh. Woy! Woy! Chèf, chèf! Hey! Sa pase? Kouche! Sa nou fè nan forè a? Son èd n ap chache, mezanmi. Sa n ap fè nan forè a? Talè. Pou respè m gen pou pou nou tou. Alò, m pran letan pou m pwofite okazyon sa. Jan nou konnen nan, m ap redi nou sa. Moun k ap pale ansanm avèk nou an, se Debès Apredye. Sòlda yo poko vini non. Ou bliye sa. Sòlda yo poko vini. Diskou ap fèt pou tout sòlda. Men jodi a se yon jou sakre, fòk diskou a fèt. Bon m nan manje diri blan avè w chèf la, ou konnen m byen, m konnen w. Adoken, jodi a li se yon obligasyon pou m prete sèman. Pou lanati tande w. E pou lanati tande. Vwala, yon nouvo chèf dan la forè. Donk ou te fè ti bese mikwo a. Sa gen bay fanmi k ap regle la menm. Monchè, kite sa, kite sa. Yo, fè apèl la. Yo, Big Man, atè, ajenou, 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 mete w atè, mete w atè. Fè apèl la, fè apèl la. Malpwòpte a, mwen se malpwòpte sa mouri. Bòs la, m ap soufri bòs la, nèg yo kase tèt mwen. W ap soufri? Nèg yo kase tèt mwen bòs la. Bagay nou poko konprann nou menm la. Ay bòs la, bòs la, ay. Big Man, fè apèl la. Bòs la, ou pa okipe m bòs la. Oh bòs la, ou pa okipe m. Yo, fèmen djòl ou non menn. Gade, Adoken, Debès, ou wè nèg sa yo? Depi avan yè m ap rele yo, yo pa janm pran apèl. Wè, pa janm pran apèl la ankò non. Silans non menn. Gade, finalman, kisa ou vle m fè ak misye? Retounen misye apèl la menn, retounen misye apèl la menn. Yo, fèmen djòl ou menn. Fèmen djòl ou la menn. N ap pède n ap pède fè kaka fè sesi menn. Bat oh. Yo, ala misye anba menn. Ala misye anba. Atra misye menn. Sa vle di, sa vle di, ou wè, nèg sa yo, yo sèmante pou yo pa pran apèl la. Woy! Leve, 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 leve! Leve! Sa k pase? Sa n ap fè nan forè a? Kouche! Sa n ap fè nan forè a? Kouche, kouche! Bèl papi a di nou leve mezanmi. Bèl papi son èd nou bezwen wi. E pa vòlè nou vòlè non. Tande manman sa pale la menm. Leve, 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 leve! Kanpe, kanpe, kanpe. Kanpe, kanpe, kanpe! Zouboy, stop. Tout dan. Leve, leve, leve. Tèlman fò kanpe. Desann zepòl ou. Rantre avè yo, chèf. Ou konnen m? Non. M pa konnen w. Ou konnen m? Non. Ou pa konnen m? Non. Ou pako janm wè vizaj sa? Non, jamè, jamè. Jamè. E kisa w bezwen nan forè a? Se yon èd nou bezwen nan forè a. Se yon èd? Wi. Èd nan kisa? Bon m di w chak nou vin nan forè a, yo bat nou, yo fouye nou, yo pran tout sa nou gen. Anben sa ap fini jodi a. Ale. Ou sèten ke. Chèf, ann antre avè yo. Antre!